Hola migrante, una hola para todos. Programa conduce Malicha Caldes, Lifet Nelson. Síganos a través de nuestras plataformas: YouTube, Lifet Nelson, Facebook, Nelson Migrantes. Hola migrante, una hola para todos, para todos. Nan ki toujou rete veyatif, ki toujou ap swiv emisyon sa, e mwen salye nou nan tout, nan non tout Ayisyen k ap viv Chili, ke nou konnen deja se sèvitè nou, Lefèt Nelson, ki toujou la pou pote de konsèy ki ekstrèmeman bon pou nou. E jodi an nou ansanm avèk yon Venezuelyèn, ki se Maria Elena Sanchez, ki ap travay nan Chili, se yon psikiatra ki travay nan yon pakèt domèn, e ki ap pote yon pakèt konsèy pou nou. Jodi a n ap pale de dèy migratwa. Dèy migratwa, ki sa li ye? Nan yon ti tan, m ap ba w yon ti esplikasyon, tou depandamman de sa, de ti rechèch ke m te fè e de sa ke Maria Elena pataje ansanm avè nou. Dèy migratwa lan, ki sa li ye? Se yon chanjman ki fèt. Lefèt ke ou menm, ou te kite peyi w, w ale nan yon lòt peyi, kit Chili, Ozetazini, nenpòt peyi a, e ke ou kite tout mès ou, ou kite kilti w, e ou kite, nou menm Ayisyen, ban m di nou yon ti bagay trè senp, e ann pran yon egzanp trè senp ki se ti sourit. Ti Sourit se yon pwogram m konnen anpil Ayisyen renmen. E pwogram e jwe boul. Yon pakèt bagay nou menm nou te gen e ke jounen jodi a nou, si m ta pran egzanp espesyalman nan peyi kote m ap viv lan ki se Chili, nou pa jwenn tout lwazi sa yo. E lè ke w ap panse, tout sa yo se de bagay ki ale, ki difisil pou fini. Men nou te pale tou de dèy, nan dèy migratwa la gen yon pakèt espè. Pa egzanp, gen yon dèy ki pasyal, e dèy ki pasyal la, se pa egzanp si w gen yon moun ki mouri, sa ou konnen ou gen yon moun mouri, se yon moun ou p ap wè ankò. Men, genyen ki dirab, se sa ke ou konnen ke manman w Ayiti, men w ap viv Chili, ou pa konn konbyen, ou pa konn kilè w ap genyen 800 mil pèso, 1 milyon pèso pou achte yon tikè pou al Ayiti. E tout sa yo, se pwoblèm yo ye. E se rezon sa a ki fè ke nou di, jounen jodi a, kijan pou fè pou eseye adapte w ansanm avè yo, gen yon pakèt bagay pou fè, w ap patisipe nan gwoup sosyal yo, legliz, yon pakèt bagay. E se rezon sa a, jodi a ke mwen menm nou envite w e patisipe, e nou envite w tou e ale sou, al chèche tèm sa a, konsa pou pi byen konprann li de sa ke nou pale la. E nou kontan jodi a pou nou resevwa e pèsonaj sa a ki vrèman, ki ap ban nou yon pakèt bagay, e nou ap di yon gran mèsi a Malicha ki vini avèk madam nan pou nou, pou nou te kapab pale de sa. E li vrèman enpòtan pou nou, sitou pou nou menm k ap viv nan Chili, e jounen jodi a, nou konnen gen yon pakèt Ayisyen ki ap viv nan Chili ki gen pwoblèm. E nan rezon sa a, m panse tèm sa a li vrèman enpòtan. E l p ap rete la, n ap kontinye pi devan. Nou pral pran yon ti poz, n ap retounen talè. Nos vamos a observar nuestra primera pausa. Nos vemos luego. Hora Migrante, una hora para todos. Es un regalo que viene de la comunidad africana africana que está en Chile, a través de Atlata y de Lorena. Bueno, ellos son un grupo que, De nada, señora. Como ya les dije, es una comunidad africana que es artística. Ellos trabajan para eventos culturales y tienen a su disposición talleres de danza africana, artesanía, comidas propias de su cultura, como los que ya les mostré, reparación y afinación de instrumentos musicales africanos, fabricación y estampado de ropa africana. Los invitan a planificar sus actividades con ellos. Tienen atención especial para empresas, juntas de vecinos, asociaciones, comunidades territoriales, colegios, universidades y otros. El número de teléfono es el +56 9 41 19 13 56. Es el número de la comunidad. Así que lo voy a repetir: 56 9 41 19 13 56. Su correo es asimbonangamandela@gmail.com. Así que muchas gracias a nuestros amigos de la comunidad africana que nos hicieron llegar estos regalitos, así que, bueno, y los invitamos a todos los que quieran hacer sus presentes para que le podamos regalar a nuestros invitados, porque en realidad va a ser para eso, con mucho cariño. Así que los que quieran llamen para que tengan los productos que realmente son naturales y del lugar de origen. ¿Qué están esperando para llamar? Llamar para pedir un sal africano, un ají africano, chocolate africano, por favor, llamar. Y aceite de coco, que se ve mucho aquí también. Es muy importante. Así podemos ayudarlo. Claro. Hola, mi gente. Una ola para todos. Programa conduce Malicha Caldes y Lifet Nelson. Síganos a través de nuestras plataformas: YouTube, Lifet Nelson; Facebook, Nelson Migrantes. Hola, migrante. Una ola para todos, para todos.